Hi guys! Kòman nou ye? M salye nou nan non Jezi Kris, nou menm ki gen chans ki pral gade yon ti short video. Sa k fè m di short video paske mwen pa gen anpil espas sou telefòn mwen. E pou maladi kowona viris sa ki antre a, n ap di w pa bezwen pè si w kapab fè prevansyon apre Bondye nan syèl la. Genyen engredyan vrèman natirèl ou gen nan kwizin ou. Nou pral montre w kòman ou ka itilize l pou prepare medikaman lakay ou. Ou ka prepare yon medikaman. Ok, swiv avèk mwen paske nou pa gen anpil espas. Premyèman sa n ap mande w kapab toujou fè, kenbe men w pwòp, lave men w, paske men w toujou gen tandans ale nan bouch, nan figi w, nan nen w. Ok, toujou kenbe men w trè pwòp, a chak swa w manyen lave men w, pa bliye. E n ap di w ankò, pa bliye bwè anpil dlo. Pa bliye bwè anpil dlo. Ok, mwen se yon moun ki toujou fè rechèch sou engredyan natirèl. Nou vini avèk yon seri engredyan ki vrèman efikas e ki strong, ki gen anpil benefis pou kò ou a e ki kapab ede sistèm ou fò e nenpòt bakteri ki ta kapab vini fè fas avèk ou, w ap genyen viktwa sou li. Swiv ansanm avèk mwen byen vit, sa fè m ap pale vit paske m konnen m pa gen espas sou telefòn mwen. M pral montre w tout engredyan ke w gen lakay ou. A nenpòt sa k ta fè fas lakay ou kòman ke w ap gentan prepare w e defans ou kò w pou li. Ok. Engredyan nou genyen, nou genyen, ou wè nou genyen po sitwon. Po sitwon gen anpil benefis e ke nou p ap gen chans pou nou rakonte w tout benefis ke l genyen paske m pa gen espas sou telefòn nan jan m di w la. Epi nou genyen jiwòf isi la. Nou genyen jenjanm, nou genyen zonyon, nou genyen kanèl, nou genyen lay. E answit ankò nou genyen siwo myèl, nou genyen lwil kokoye. Nou genyen yon vè isi la ki trè pwòp. Tout sa w fè, make sure ke li pwòp. Vè lan trè pwòp la. Epi nou genyen yon plastik wax. Ok. Kounye a la pou nou kapab fè mòd danplwa. Kòman nou itilize li, sa ke ou pral fè premyeman, w ap mete tout jiwòf yo nan vè lan. Swiv avèk mwen. Lè w fin mete jiwòf lan, w ap mete kanèl etwal la. Men lave yo avan. Mwen menm mwen lave yo avan, ok? Toujou lave tout sa n ap fè. Kounye a la, nou pral depoze lay la nan vè a. Ki fè m itilize vè sa? Paske vè sa look sexy. E men se yon vè pou ki pou bwè ven, li ye pou bwè du vin. Men mwen m itilize l, ok? Kounye a la, sa nou fè, nou mete kanèl an bwa sa, kanèl sa ladan li. Ou kapab koupe l pi piti, si w ta vle. Kounye a sa nou fè, nou mete zonyon an ladan li, nan vè la. Lè nou fin mete zonyon an ladan, kounye a la, nou mete jenjanm lan ladan li, ok. M te gentan prepare yo, m mete yo nan plat sa, paske nou p ap genyen espas nan telefòn nan pou m ta montre w kòman nou clean tout bagay, kòman nou pran sa pou nou kale yo. Kounye a sa w gen pou fè, ou pral mete sèlman yon kiyè, yon ti kiyè lwil coconut oil. Coconut oil sa, li vini di. Se ke an tanperati lan yon ti jan pa two mal la, se sa k fè li gentan fonn, li parèt lwil likid. Men menm si l ta an bè lan, ou kapab pran yon ti mòso tou piti. Epi kounye a, dezyèm bagay ou gen pou fè, ou pral mete yon kantite siwo myèl. Ou pral mete yon kantite siwo myèl ki pou kouvri tout engredyan yo, pou siwo myèl la pral pran tout benefis ki nan engredyan yo, ok. Ok, lè w fin mete yon kantite siwo myèl ladann konsa, kounye a, plastik wrap sa mwen te genyen an, kounye a la, ou pral pran l, ou pral kouvri vè lan konsa, ok. Lè w fin kouvri l konsa, ou make sure ke l byen kouvri, pa gen lè k ap soti ladan l. Wè, ou ka wè l. E poko kounye a. Kounye a, Ou pral mete l yon kote ke pa gen limyè ki reflete sou li menm, w ap mete l yon kote fè nwa. Lè w fin mete l yon kote ki fè nwa, w ap kite l dire pandan 12 è de tan. Apre 12 è de tan, siwo myèl la ap gentan pran tout benefis ki ladan l lan avèk lwil kokoye a. E se yo menm ansanm ki pral fè yon boum majik pou kò a, ki pral restore kò. E nenpòt lòt maladi ke ou te gen nan kò a tou, doulè, l ap ede w, gaz, li gen anpil lòt maladi, li bon pou lemonya, li bon pou anpil lòt maladi ke l ap ede sistèm ou, l ap netwaye sistèm ou. Medikaman sa ke nou prepare a. Nenpòt mikwòb, enfeksyon te gen nan san w, nan sistèm ou, kèlkanswa sa l ta ye, kansè, li se yon prevansyon medikaman kansè. Ou kapab toujou fè l, pa sèlman pou kowonaviris lan ki antre, e ki soti China, ki antre New York la aktyèlman, yè madi, e nou kwè ki te gen 9 moun ki mouri la, tou pre m yo la, nan Westchester la. Sètadi ke nou menm, si nou gentan pran bonè, nou fè sa, pa egzanp, nou fè l jodi a, tan pou demen maten, w ap kapab jwenn li. E kòman w ap fè l? W ap pran yon kiyè lè w leve ladan l ou bwè, epi kounye a w fè 30 minit san manje, ou kapab bwè dlo sèlman pou l kapab gentan travay nan sistèm ou. Epi apre sa, ou bon! Ou pa bezwen pè. Ok! Fè Bondye konfyans. E m ap pwofite di w Jezi renmen w, e ou menm ki poko aksepte Jezi Kris, fè lapè avèk li. Toujou sonje, si w ta mouri jodi a, ki kote w prale, ki chemen w ap pran pou ou, èske w konn kote w prale? Ou konn konbyen jou w rete? Ou pa konnen. Ou konn konbyen tan w rete? Ou pa konnen. Fè lè nesesè pou w kapab obeyi, aksepte Jezi Kris, pou w kapab gen lavi etènèl. Mèsi paske ou gade nou. E n ap mande w an gras, please, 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 pataje, pataje, pataje avèk frè w sè w yo, pou yo kapab gentan jwenn medikaman sa pou yo prepare l lakay yo. E ke se konsa yo va gen viktwa sou nenpòt mikwòb, bakteri, paske gen anpil lòt bakteri ki kapab vini nan les jours à venir, nan jou fiti yo, nou pa konnen. E nou pa swete, men nou panse sa ka rive. Paske sa yo a rive, yo rive trè souvan deja. Men, fè sa ke nou mande w la. Ok, mèsi. Mwen pa gen anpil espas, m pral gade pou m wè èske nou gentan jwenn tout sa pou nou te jwenn nan videyo a. Reste ak la paix de Dieu, n a wè mwen nan lòt videyo ankò pou plis enfòmasyon. Mèsi, bòn jounen.